map viv? Sa nou peye map viv? M granmoun timoun nan vann mwen yon ti manje 40 dola, 40 dola, 50 dola. Pa gen pwoblèm. Lè m chita sou plas la, la m manje trankil. Ti machann nan vann mwen manje 40 dola, 50 dola. Li ban mwen ti kal pou manje pou 40 dola l ban mwen. Lè m al chita sou plas la, m manje manje a, tande. M pa siveye moun ap vin mande m nan manje sa, m pap bay. Lè m chita la m manje manje sa. Kounye la, machin nan kòmsi e mande m ap mande. Kòmsi e mande m ap mande. Bon, yo pa gen vyann nan, lè m fin m a ba w. Lè m fin m a ba w demen si Dye vle, m a ba w vyann. Ok. Kote m sove? Kote m ba w vyann? M ba w. M ap rive kote l. Mwen se zo m pa pran. Zo a vann twò chè. Pou 40 dola m nan yo ban mwen ti kwis poul. M fin ak sa papa. Fwafwa? Oh! Oh, Fwafwa? Koze? Koze. Ah. Fè fon ti chita bò kote w la? P ap gen pwoblèm non. Mwen chita la. Ok, Fwafwa. Kòman w wè moun yo menm? Ah, tout moun anfòm. E bò kote pa w? Tout moun byen, grâce à Dieu. Ok. Fwa? Ey. Sa k gen? Ah, ou konnen m tcheke w la, m grangou la, Fwa. Ey, pitit mwen, depi maten, m ap travay. Pou yo voye m al manje, yo pa ban m manje. Ah, lè m vin la, m pase kot machann nan, m pran manje sa pou 40 dola. Ey, pozo. Ti kal vyann nan, Fwa. Pozo. Ti kal vyann nan manje m nan, e pa vre. Grangou m di w m grangou. M te grangou, y al travay. Chaje mesye nan lari a pou fè. Al pote eswa, al fè yon bagay deyò a. Ok, Fwa. Reziye m. Si m ba ou, li p ap bon mwen. Ou pa pral travay. Ok. E ti jèn ou ye. Tout san w sou ou. Al travay. Ale. Pa gen pwoblèm. Ok. Gad kote m vin chita menm pou m manje manje a menm. Ah! M gate zo m la. Manje toujou. Oh! Didine? Kòman w ye? Anfòm wi. A ban m lajan mwen an. A ou konnen m la. Sa w gen w touse tout Ou konnen m ap maltrete nèg. M wè sa wi. A ou konnen m. Sa w gen la? Yon desepsyon m pran pou m sot fè nan men Lafwa la. Lafwa a? Ou konn jan ti nèg sa yo toujou konnen m kò ti nèg la. Kounye e pa desepsyon pou l ba w a, baton pou l kouri. Lafwa pran jan mwen, m di Lafwa m grangou. Lafwa di m sa fè m pa ka al travay. E m grangou. Ou menm ki bezwen pran desepsyon menm. Lafwa w konn yon moun konsa Lafwa. E jodi a m ap resi fè Lafwa kite di. Sa w ap fè menm? Wè, m konnen l renmen fanm. M ap fè l bèl pawòl. Pandan w ap ba l pawòl la, m ap pase pa dèyè pou m manje manje a. Anyen pa gen pwoblèm, m ap jere w. Ok. Jodi a vant ou ap resi plen. Ok, m ap tann ou. Pa gen pwoblèm. Rezilta m mwen. Wi. Ok. M ale tande. Non tata. Mesye m pa gen menm a manje a non se. Banm konn se l de. Ou konnen, ou konnen, pa gen bagay ki rele bay la men kore. Wi, sa k gen la menm? M ka chita. Ah, chita la. Chita la. Ey, banm di w non. Kòman w ye menm? Ah, m pa mal non. E pa fòt mwen non, papa. Ou pa janm voye kach? Ah, m sot wè voryen an la, talè a la. Oh, kòman w di l voye kwè e zanmi m li ye? Ay zanmi m li ye men depi maten m grangou baz. Li vini, li vin anpeche m manje machin nan menm. Ah, m pa fout ba l non manje. Ah, ou mechan menn, ou konn lavi a e konsa l ye, pa gen travay, ti jèn pa gen travay, ou mechan. Wè si e te ou menm, m t ap ba w nan manje a baz. Ou menm, manje w fin manje ki fè w te di w t ap ban m nan manje. Ah, ou konn sa. Wi. M manje ou fin manje. Hey! Ou mechan! Ou ta bay ti nèg la ti kras nan manje a. Wi sa men, e ti jèn mwen ye men, menm jan m ap travay, e depi maten m ap travay di men. Anben ou ka ap travay tou, ou ka jwenn travay, li menm li pa jwenn travay la. E vre. Ou konprann? Ou pa dwe fè sa. Ou konprann ou pa dwe fè sa. Kounye la menm si m ba li, l ap enpeche, li pa pral travay ankò non. Li pral fè vi l ap mande. L ap travay, grangou l grangou. Bon, si w pa ba l manje a, kòman l ap fè gen fòs pou l al chache travay? Li pral siye machin yo deyò a. Li pral siye machin yo deyò a? Ok frè m, Bondye pa di sa. Bondye pa di sa, kòman Bondye pa di sa? Bondye pa di sa. Se pa vre. Kòm Bondye mandi, mande, w ap jwenn frap wa ouvri non, li pa t nan moman sa. Li pa t nan moman sa. Menm pou blag. Mwen pa fè sa. M panse w bon moun ou te. Kè m fè m mal pou li wi men. Kè m fè m mal pou ti nèg la. Si m pa ba l manje a wi men. Shit! Kounya w pase m nan tenten kounya. Ou pa ba l manje a. Vant mwen plen. Vant ou plen. Vant mwen plen. Ou pral jete rès la talè la. Alèz. W ap jete l. Ah, kòm m pa gen ankò. Ou pa gen ankò? Non. Oh, ben Bondye a jije w yon lòt jan cheri. Oh, anpi tou, ou ka met manje a deyò lè w vin jwenn bòl la pi ranvèse paske w se yon bon moun. Alèz. Wi. Kòm Bondye te fè, te bay 3000 moun manje, a de ti pen, twa ti pwason. Oh, bon, m di w konsa ou wè bòl ou t ap manje a, ou gen pou jwenn li ranvèse a manje. Alèz. Oh, oh, Bondye ap jije w byen. Ok. Oh, oh, kòman fè l p ap jije w byen? Ah. E baz, talè m pral derape la. E pa fòt mwen non. Si m te gen yon 25 goud m t ap ba w wi. Ou frekan anpil, m konn abitye mande w. A genlè grangou grangou la de manje w fini tou. Ah, e nè a mwen ap pase sou w la. Lè grangou m ap pase sou ou, vant ou plen kounye a. Alèz, ou bay konsa li ye. Linèt ou pa t ka chita ranje w kounye a ou ka chita. M ale baz. Pa gen pwoblèm non. Ou pa bezwen ban manje. Non, mèd manje m nan te bezwen. M ap ba ou. Chat! Mèsi Seyè, sa fè de moun ki vin pran manje m nan m pa bay. Yep! E bay m p ap bay menm non. Manje m nan li te bezwen. Sa fè de moun ki vin pran manje m nan la, m pa bay. Alò grangou li te grangou wi, m ap fout bay manje m nan. Chat! Vant mwen pral plen. Mèsi wi Seyè, m pa t bay. Kot manje a? Gad on kou! Jezi papa! Woy! Fra? Sa w gen la? Sa m gen la? Wi. Manje m nan met la baz. On moun vin kote m la baz. Li rale manje a, m panse a ou sa e sèl lajan li te konn rale baz. Li rale tout diri m nan wi men. Wè, wè, wè men. Wè men, wè, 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 wè. E ou pou yo te pran? Hey! E ou pou yo te pran? Hey, monchè!